Salut tout moun! Kòman nou ye? Se Babou Kreyòl ki antre lakay ou jodi a back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, pa rapò a tit videyo a, ou gentan wè de kiyès nou vin pale. Jodi a, nou vin pale ou de Fednaelle François, ke anpil moun renmen, sitou nan sinema ayisyen, anpil moun apresye pou kouraj ke li genyen, pou stil de moun ke li ye, jan li apresye moun, jan li saj, anpil fanatik renmen Fednaelle François. Lè w ap gade videyo a nan kòmansman, w ap wè kòman fanatik Fednaelle yo renmen l, yo apresye l, yo renmen kouraj li, yo renmen moun li ye a, jan l pa pè kò l, li pa pè travay, li se yon moun ki sansib, e answit tou li se yon moun ki respekte moun, ki pa pè adrese moun avèk anpil respè. Donk, nan yon pwogram ke Fednaelle te arive ale, kote ke fanatik li yo t ap montre lanmou ke yo gen pou li, kote ke fanatik sa yo menm soti lakay yo avèk pafen pou yo vin lave pye Fednaelle. E sa pwouve si fanatik yo te gen plis, yo t ap fè plis pou Fednaelle, pou yo te ka montre l kòman yo renmen l, kòman yo apresye l. Jan nou di w nan kòmansman videyo a deja, Fednaelle se yon moun ki pa pè kò l, ki pa pè travay, paske li di li gen yon kote ke l bezwen rive avèk sinema ayisyen an, e l montre sa, li montre ke li gen devouman, li bay tout li menm, malgre kritik, malgre jan yo lapide l sou entènèt la, malgre tout sa l pase nan vi pèsonèl pa l, nan vi prive pa l. Malgre sa, li pa janm dekouraje, li toujou rete fèm, malgre tout kritik ke l ap jwenn sou entènèt la. Donk, sa pwouve vrèman, jan l toujou di nan nenpòt entèvyou li pase, li gen kote ke l vle rive ak sinema, sa pwouve devouman ke l genyen, kouraj ke l genyen, sa pwouve vrèman l ap travay pou l rive lwen avèk sinema. E li gen de fanatik ki kanpe avè l tou, ki toujou la pou li, ki bay Fednaelle fòs pou l travay plis. Nou pote yon videyo pou nou pral montre w kòman fanatik Fednaelle yo te kontan wè l nan yon pwogram ke l t ale, kòman yo t ap akeyi l avèk pafen. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pou w abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin fè pati de Team Babou Kreyòl. E avan menm ou kite videyo sa, n ap mande w silvouplè, kite yon kòmantè pou nou, like videyo a, fè nou konnen kisa ou panse de videyo sa a. E nou menm, n ap toujou pote videyo pou ou, pou nou fè w rete abòne. Bye!